Salut, salut, kòman nou ye? Mwen santi m kontan e rejwi pou mwen, mwen ka di mwen de retour. Mwen retounen de poz ke mwen te pran, yon long poz pou m te ka repoze m, pou m te ka retwouve m. Mwen pa gen mo pou mwen remèsye nou. Menm si m ta kòmanse di nou mèsi depi jodi a, rive fen ane a e ane ki gen pou vini yo, li p ap janm sifizan. Pou jan nou ankadre m, pou jan nou ban m lanmou, pou jan nou met respè devan non m, pou jan nou onore m, pou jan nou venere m. Defwa, mwen di, waw, Chèf Lynn, ou te gen yon rèv, men atravè de rèv sa, ou anbake tout yon nasyon nan rèv sa, e yo ede w reyalize l. Mwen kwizine prèske 9 jou. Pandan 9 jou sa yo, nou te kanpe djanm, nou te kanpe fèm avè m. Timoun kou granmoun, nou te la avèk mwen. Mwen santi m fyè, ankò yn fwa, pou m te reprezante Ayiti nan konkou sa. Mwen di chak grenn nan nou mèsi. Mèsi pou tan ke nou te akòde m. Mèsi pou pasyans nou te pran avè m. Mèsi pou lanmou nou ban mwen e nou ap kontinye ban mwen. Mèsi pou chak grenn fason ke nou te patisipe, nou te pote yon sipò nan yon lòt fason ou yon lòt. Nou te ede, nou kontribye nan viktwa sa. Mwen te di sa anvan m al nan konkou a. Viktwa pa Cheflin, se viktwa Ayiti. Lè mwen ganye, se Ayiti ki ganye. Nou montre m kòman nou fò, kòman nou ka ini nou. Nou montre m ke atravè de konkou sa, atravè de mesaj ke mwen te vle fè pase sa e ki arive pase sa, kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou yon Ayiti miyò. Mèsi. Ti mo sa twò fèb, men mwen di nou l kanmenm. Jodi a, mwen gen souri paske mwen se yon moun ki gen lajwa de viv. Men se vrèman, vrèman pa fasil ditou. Pandan moman poz mwen yo, byen si mwen reprann telefòn mwen, paske pandan tout konkou a mwen te remèt telefòn nan, mwen pa t gen aksè a okenn rezo sosyo m yo, mwen pa t gen aksè avèk okenn anyen sou telefòn mwen paske telefòn nan pa t nan men m, men aprè mwen reprann telefòn mwen, mwen kòmanse reprann kontwòl rezo sosyo yo, ap gade videyo moun ki pataje lanmou avèk mwen, moun ki onore mwen nan yon fason pou yon lòt, lòt vil an Ayiti, yo chak gen yon bagay yo fè pou yo leve non Chèflin rive pi wo. Paske lè w pale de Chèflin, ou pale de Ayiti. Men, mwen gen yon bagay ki toumante lespri m anpil nan moman poz mwen yo. Defwa, mwen santi mwen fatige, mwen santi yon pwa ki lou sou do mwen, ki epwize m, ki mete m down. Mwen se yon moun ki gen lajwa de viv anpil, mwen renmen ri, mwen renmen bay lanmou, mwen renmen pataje sa ki bon, mwen renmen viv. E mwen renmen pote lajwa. Men nan moman poz mwen yo, gen de seri de moman, mwen vrèman atriste, mwen vrèman pa konn sa pou m fè pou ki rezon. Jodi a mwen vin pale nou de Maxon Gustave, ki se manadjè Cheflin. Wi. Mesye sa, l ap manadje Cheflin depi dè e dè e dè e dè zane. Mwen kòmanse fè videyo sou rezo sosyo ki gen rapò avèk kwizin aprè kovid. Enspirasyon te vini.